pitit, ou toujou ap di sa. Ou konnen m se yon fanm ki gen kòb. Fòk mwen pran plezi m. Ou konnen m pa renmen John. John twò sou sa, li pa ban m tan pou m panse ak li. Baz, tout fanm se menm. Mawozo mawozo, koze w pa konn koze. Ebyen, sa m ka fè? Se tanperaman m ki konsa. Seyè, men m nan men w. Pwoteje mwen, beni mwen, geri mwen. Aa, ou pa janm pap flate m Wisny. Humm, di m sa w panse de anndan. Oh, li bèl wi. Ban m mete m alèz, m ka voye kèk giyon John ale. Oh! Konsa w ap blaze malere a? Ou gen sou ou. Bat pou pa regrèt pi devan. Regrèt? Ki regrèt sa pitit? John pa menm nan panse m, on vye mawozo. Epi se kòb manman l l ap gaspiye nan mwen. Mesye o! Gade mizè gason, podyab ti malere a. Pou li la li panse se avè l w ap panse wi. M konprann sa w di a wi frè m. Chanje yon bagay ke w fèt ansanm avè l, se pa yon bagay ki fasil bro. Eben, si l bon pou ou, wa wè l. Pandansetan, ban m al gad sa madanm mwen ap fè dèyè a bro. M ap vini. Cheri kote w ye la? Men m la cheri. Mezanmi, gad jan madanm mwen bèl. Aa, ou pa janm pap flate m Wisny. Oh, kiyès ki Wisny an? Ah babe, ou toujou ap pale anpil. Oh, non manmi, nèg ou travay di pou l rive la. Epi se dezan ankò m pran pou m koze ak ou. Woy, sa k di w se dezan? Ou pa kontwole jou yo, mwa yo? Humm, di m non. Ban m avanse pi pre w babe. Ban m tout verite aswè a. Misye di m pou m chanje tanperaman. Li gen rezon vre. Pou m genyen Nadia, m oblije fè tout sa k depann de mwen pou m genyen. Dezan, 3 mwa, 4 jou. Men ni papa! Gadon fanm! Babe, an palan de sa, John devan wi. Al salye l. An ok, ban m al jwenn li. Mèsi Senyè pou jounen an. Som premye, vèsè premye. Ala bon sa bon pou moun ki pa koute konsèy mechan yo, ki pa suiv egzanp moun k ap fè mal, ki pa chita ansanm ak moun k ap pase Bondye nan betiz. Senyè, men m nan men w. Pwoteje mwen, beni mwen, geri mwen. Fè m pase yon bon nwit nan non Jezi. Amèn. Oh madan Wisny kijan w ye sak regle nou tap byen pase dèyè a nou ta tann mwen ale. Ale kibò? Pa rete pou pran nòt. Oh penitans mwen poko fini talè a Wisny tap met nan bòl mwen kounya se kou paw. Oh non John, tout sa m gen pou m di w se pou byen w. Si w pran l mal, se ou ki konnen. Mwen konnen wi. M ap fè efò pou m chanje, paske m bezwen Nadia kout ke kout. Humm, enben ok. Salye mwen te vin salye w wi. Ban m fè Wisny tounen vin kote w. Ou kwè se pou John ou te vin kote m? Epa w poko janm di m anyen? Oh wi, m t ap bliye, ban m di w kòkòt. Mè wi papa, ou sot fè romans dèyè a, m t ap tande w wi. Romans? Ki bò sa fèt? Ebyen, tande non, ban m rakonte w istwa a non. Ebyen, pale non frè m, m ap koute w. Talè a, pandan m lakay mwen, m fin manje, m fin benyen, epi m moute, m al lakay Nadia. Baby, kijan w ye? Ban m fè yon bizou pou ou. E, kanpe w la. Ou toujou ap pouse m. Ou ta kite m bo w aswè a? Se yon piyay, yo di w m fasil konsa? O, cheri, jouskilè n ap renmen menm? Ou pa wè ti kè m se pou ou? Gad ti pawòl li, ou janti wi. Men nan moman sa la, se pa ti pawòl m vle. O, babe, di m non, pou m ka jere w. Nan sa m ye la, ou sur ke w ap ka ede m? O wi, mwen ka ede w. Menm si m pa kapab, m ap fè efò kanmenm. Madanm ou bezwen yon bèl konplè ak 400 dola pou l al nan pwogram Prince Jay lan demen swa. O, bebe, pou konplè a, l ap yon ti jan difisil wi. Men mwen gen 100 dola nan pòch mwen, m ap ba ou l. Lè m rive lakay, m ap mande manman m 1000 goud pou m ka ba ou l, men m p ap ka mande plis pou l pa poze m kesyon. Ebyen bbe, ban m sa w genyen an toujou, w al dèyè rès la nan men manman w. O, mèsi bebe pou konpreyansyon w. Ou se sèl fanm ki ka konprann mwen nan moman sa a. Wè bebe, mwen konprann ou. Lòt semèn nan la, se ou k pral nèg mwen. Yon ti bizou manmi. Pa fè m sa. Non, a kondisyon se bò figi. Ok bebe. Mwah. Ale non, m ap tann ou. Dat m ap koze, m pa janm ka bo. Bon, petèt si m pote kòb la ba li, li ka kite m bo l sèt fwa si. Bon, kote m pran la? Bondye, pou jan m ap soufri, ou ta voye yon nèg ki pou leve m atè a, epi se sa ou voye ban mwen? Ou konnen m pa renmen jan de nèg sa yo. Depi lontan se ak dyaspora m ap vire. Bon, ban m al lakay Wisny pou m fè l prete m 1000 goud. Paske m pa kwè manman m gen 1000 goud lakay la. Bondye, si se yon leson w ap pase m, m pa ladan l non. Paske mwen p ap ka etidye leson sa. Ou mèt tou mete m deyò nan klas la. Pandansetan, ban m al kot Jina m ka esplike l sa k rive m. Bon, nan kisa m tonbe la? Gad kote Jina pral griyen dan sou mwen. Ou byen jwe manman. N ap fè yo respekte fanm.